Sa k ap fèt Rigolo? Kòman w ye la? Ah, Rigolo, pwodui a bon wi, l ap travay. L ap travay. M te di w sa. M di w mwen menm, fò m chanje koulè, paske twòp moun di m nwè. Twòp moun di m nwè, Rigolo. Oh, kote w ye la? Oh, w pa Ayiti? Ah, m te wè w Sendomeng. Ou Sendomeng? An, ou Tiana? Mesye! Gadon, gadon, gadon animatè. E sèl prezantatè ki tout kote. Monchè, w ap mennen. Oh, ou p ap sèvi avèk krèm ou te konn sèvi a? An, yo di w gen youn ki Tiana ki pi bon. Ah, Rigolo, se pou krèm nan w al Tiana? Monchè, m pral byen pase tou. M pral pase. Lè w ap pote pot pou mwen tou, wi. An, w ap pote pou Jean Mona? An, w ap pote pou Reginald Calvin tou? Ah men monchè, m byen antre nan asosyasyon. Yeah, m byen antre nan asosyasyon. Ay di, bagay yo ap chanje. An, ou bezwen moun ki pou translate pou ou. O nivo de krèm nan. Anben, m la, m la, ou konnen m pale Chinese byen. Anben, mete yo sou ling nan, mete yo sou ling nan. E di l konsa, m pa tande w byen. Di l konsa w bezwen krèm pou 25 000 dola. Ok, ok, m tande l, m tande l. Ban m pale avè l. E chi ka ai ki ya ta ou shi mo no ta ai ki ni chi ya. Li di e biznis l ap fè l pa gen pwoblèm. E di l konsa, krèm ou bezwen s on krèm ki pou, m pa tande w byen, m tande w di krèm ou bezwen an, s on krèm ou bezwen pou menm koulè ansanm avèk, menm koulè ansanm avèk Michael Jackson? An, ou bezwen vin nan menm koulè ansanm avèk patwon? Mesye! A vle di Dimitri Vob, ou bezwen vin menm koulè ansanm avèk Dimitri Vob. Ah, ou bezwen vin milat vre, ou bezwen vin milat. Rigolo! M te di yo sa, yo pa t kwè. A men ban m di l sa. E chika, a, cha, a, ou tou, i, chi, i, la, e, cha, ma, ou tou, a, a, ka, na, i, chi, a, ta, a, ou tou. I, chi, bi, ya, a, cha, a, i, ti, yo, lo, di, ou, na, a, i, ki, a. A yo di yo genyen. Yeah. I chi, a, ou tou. Yeah, Rigolo genyen, yo genyen. Ou tande m? Yeah, yo di m yo genyen. Kèlkeswa, menm lè w ta vin depase Michael Jackson, yo di w konsa w ka jwenn. Ou rive nan pi bon kote a la, se sa yo fè sèlman kote w rive a, se chanje koulè moun. Ah, Rigolo! Si nòmalman ou pote sèlman pou Jean Monod, ou pote pou Reginald Calvin, ou pa pot pou mwen, m ap nan griyen dan ansanm avè w, Rigolo! Paske m rele w, Bondye fè ou pa peye m pou m fè translation pou ou, pou mwen translate pou ou gratis. Men pa bliye pot krèm nan, paske sa w pote pou mwen, m fèk kòmanse pase l la. Yeah. Anben, oh, w ap gad zòn nan, ah, monchè, wè diferan. Anben, ok. Ou pa gen lòt bagay w ap di l? An ou bezwen konnen nan konbyen tan, kijan ke yo te kapab bay li pou ou, avèk lòt sa yo. Enben, ban m di yo sa. E, ou bezwen konnen kilè yo kapab voye krèm nan. Men, Rigolo, ou pral nan kont avèk machann krèm yo, wi. Pou w ap sot krèm Tiana kounya, tout machann krèm yo pral nan kont avè w, wi, Rigolo. Hee! Mwen m pa antre nan zen Facebook, tout machann krèm yo pral leve kont ou, Rigolo. Hein! Hee! Anben, ban m di l sa. Enki a, enchi mo, on tan chi a, a na ka inki a, a mo na. Ichi ma ka na inki a, ta o lu ku ni ya, u cha, ichi ya. A cha, bon mo no chi. An yo di konsa, an chi? Hi la ka? Fon ti tann Rigolo, m gon bagay l ap di m. Ichi mo kono an chi a ta la. Ok Rigolo. Yo di konsa depi w fin peye nòmalman, imedyatman, annik bay kote krèm nan prale a, ou pa gen okenn mwayen l ap rive nòmalman. Kounye a w ka gen pwoblèm Ayiti nan dwàn nan, men yo menm, tout bagay yo gentan legalize, yo gen leta, tout bagay ap mache trè byen. Anben ok. E, an ou fini Rigolo? Anben Rigolo. Pa bliye pote ti krèm mwen pou mwen tou non. Mezanmi, Rigolo, ou pral nan sa machann Facebook la wi. Ok Rigolo, n ap pale. M santi krèm, m santi m ap joni anba krèm mwen la. Ok, m ap kreme Rigolo, m ap kreme.